Lapè Bondye avèk nou. Mwen salye nou nan non Jezi. E maten an, ou di mwens ke a midi a, ou di mwens ke apre midi a, sa va depan e nan lè ou pral tande, ou pral gade videyo sa. Mwen moute sou panèl la, ou di mwens ke mwen vin sou ekran telefòn ou an pou m esplike w yon bagay ki trè, trè, trè enpòtan. Lè n ap gade sa k ap pase la a nan lemonn, espesyalman nan mond evanjelik la, sa mande anpil refleksyon. Si nou ta pran yon tèks, nou t ap ka pran Matye 25 lan, apati de vèsè premye, 10 medam yo, 5 fòl, epi 5 ladan yo te gen bon konprann. Moman an mande fòk nou gen bon konprann sa k ap fèt la, sa k ap pase la. Gen moun ki pran sa k ap pase la trè lejè. Sa k ap pase la pa lejè ditou, ditou, ditou. Lè n ap tande gen yo nan yon premye okazyon sou pretèks maladi kowona, yo te vini avèk yon dekrè gouvènman an, alò, yo di ke legliz ap fonksyone avèk 10 moun. E gen menm, yo menm fè presyon sou anpil legliz, gwo presyon, yo oblije fèmen pòt yo. E poze sele. Nou p ap antre sou sa ki te deja gen pwoblèm a lajistis. Men n konnen gen anpil legliz, anpil legliz yo fèmen pòt yo. Lapolis debake avèk jij de pè an pèsòn pou fèmen n. Pandansetan, e gouvènman an te soti yon dekrè, li te di se ak 10 moun. Men gen, nou rekonèt sa n ap di a, nou p ap voye monte, yo fèmen yo nèt. Malgre sa, gen kèk legliz ki te fè kèk ti rezistans, ki toujou fonksyone, yo mete moun yo 1 mèt 50. Espesyalman mwen menm legliz mwen toujou fonksyone. Nou respekte 1 mèt 50 lan. Men, gon dènyè dekrè ki vin lage la, ki soti nan monitè. E ou konnen prezidan an, l ap dirije pa dekrè. Pa gen lachanm pou yo voye anyen lachanm. Tout sa l fè, se arete prezidansyèl. Se wi, amèn. Ebyen, ki sa l fè la? Li di legliz dwe fonksyone a 5 moun. Sa mande yon kalkil. Wi, sa mande yon kalkil. Gen yon komite legliz. Gen de legliz m konnen k ap fonksyone. Komite a sètman gen 12 moun ladan. Komite a sètman gen 10 moun ladan. Komite a sètman gen 15 moun ladan. Sa vle di menm komite a pa ka reyini. Mesye, se fèmen yo fèmen legliz sou nou la a, nou pa wè wi. Nou pran sou pretèks maladi a wi. Pandansetan mache ap fonksyone. Yo pral di ke se respekte nou pa respekte. Wi, Women 13 di m m dwe obeyi avèk leta. M dwe obeyi avèk chèf yo. Men se toutotan y ap fè m, y ap mande m pou m fè bagay ki byen. Depi m gade nan Bib pa m nan, m wè y ap fè m, y ap fè m fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye pou m rejte sa a. Lamò vini pou vini, m ap pran l. Sa k pase menm? 5 moun. 5 moun. Menm komite non pa ka reyini la. Mesye yo fèmen wi, yo fèmen legliz la. Men jij yo revòlte wi. Jij yo di nan tribinal la gen plis wi moun wi. Lè pa egzanp 2 moun nan kont youn vin voye manda. Ebyen lè jij la la li chita sou biwo l. Men sa k te voye manda l gon avoka, sa ki resevwa manda gon avoka. Sa gentan fè 5 moun. Fòk grefye la, fòk gen lòt moun la. Sa gentan depase 5 lan. Yo revòlte, yo di sa yo te, y ap tou fèmen tribinal yo. M wè jij yo ap revòlte sa a. Men kot gran pastè yo, gran bishop yo, achibishop yo? Kot evèk yo? Kot nèg gwo wonn kou yo? Kot mesye k ap fè kòb pa doum yo? Hein? Apa m pa tande yo revòlte pou sa? Sa montre klè, se pa Jezi Kris y ap defann. Sa montre klè, nèg yo gen yon bagay pèsonèl y ap regle. Men malgre sa, m rekonèt gen yon fèb li rès. Li lè pou n revòlte. Li lè. Mwen m pa di revòlte al fè manifestasyon, non, lwen de la. Lezam ke nou dwe sèvi nou menm ki se kretyen, se pa chanèl la. Men li lè pou nou ouvè pòt legliz yo, pou nou revòlte a sa a. Kote Franck Exantis? Bon mwen m epengle l menm. Antanke prezidan federasyon pwotestan. Kote l? Sa l di la a? Sa l di nan sa a? Bouch li gen zèb. Li pa ka pale. Bouch li gen bagay nan, li gen bagay nan bouch li. Hein? Li pa ka pale. Kiyès k ap defann nou la? Se Kris la la a wi k ap defann nou. Tout nèg ou wè kap pran pòz yo se yo yo nan federasyon yap yo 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 diw se yo ki ka pale lè yo gouvènman bezwen e sektè e potestan e yo k reprezante e yo k tou al men longè machwè yo nan palè men e pa anyen yap fè pou sektè a vre. Si nou ta atake pandan yo vini avèk 13 pwen pou legliz ka fonksyone malgre avèk Malgre avèk 5 moun nan. Yo di w premyeman, y ap vini, y ap fè yon tès pou ou, y ap flache w pou yo gade pou wè si w gen maladi a. Si jamè lè yo fè flach la, kout flach la, yo wè w pozitif, yo p ap kite w antre. La a gen yon refleksyon. Misyon legliz la se geri malad. Okontrè se moun ki malad la menm ki pou antre anndan legliz la. Se moun ki enfekte a menm ki pou antre. Paske misyon nou se geri, gerise. Se sa k pral konfime ke nou se kretyen. Ah non, sa mande yon kalkil hein. Kot mesye k konn al nan pale yo? Hein? Kot mesye gwo levit yo? Kot bishop yo hein? Legliz la an danje wi la. Men n konnen epou a pap kite pap kite mennaj li pran tout soufrans lan. Mwen m kwè M kwè a la dènyè minit gon bagay ki gen pou eklate. Gon revèy ki pou eklate. M kwè sa. Pase, epou a renmen mennaj li anpil, legliz la se mennaj li. Li pap kite mennaj la soufri. Li pap kite, sa, sa mesye yo vle fè a, li pap fèt vre. Li moman, li nan, li rive nan moman pou, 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 pou m wè de pastè ki di bon jan l pase l pase, pa gen pwoblèm vin arete m, m ouvri pòt legliz la. M pa ka konprann sa. Premyeman, yo, yo di w lou ap parèt epi y ap flache w, si w pozitif yo p ap kite w antre. Poutan se moun sa yo ki gen dwa, paske se poze men sou maladi yo, yo va geri, brate va mache dwat, avèg yo va wè, soudè yo, yo va tande, epi bèbè yo va pale. Kounye la, men legliz ap oblije fèmen pòt, pòt legliz fèmen pou maladi. Kèl derespektan! E n dakò sa. Nou vle vale remèd amè sa, ki pa menm bon pou kò a. Dezyèm bagay yo di, malgre w anndan legliz la, nou rekonèt sa, nou pa gen pwoblèm ak sa, 1 mèt 50 lan, men anndan legliz la, nou ta dwe chita youn men nan men wi. On frè oswa on sè te ka enfekte dèske frè sa a ki anba pouvwa Sentespri epi l kole avè l, sa senpleman geri l wi. Legliz la gen ase pisans wi. Se nèg yo k trennen legliz la nan labou sa a wi ki fè li pèdi pisans li. Apot Pòl konn ap preche. Li pa gen tan lè yo vin chache li pou l al pou l al geri yon maladi. Li pa gen tan pou l ale. Li voye mouchwa pòch li wi. Al pase sou maladi al geri wi. Sa k pase la a pou yon moun malad li epi li antre anndan legliz la se mistifikasyon. Lèzòm te deja ap mistifye moun. Li lè li tan pou m wè legliz yo reveye pou yo pa dakò bagay sa a. Sa pa ka fèt. An tout, tout, tout pastè yo bèbè. Tout bishop yo bèbè. Tout mesye ki gen doktora yo, yo aksepte sa. Ah mesye sa a Bondye pap pran sa a nan men nou mesye mwen m gen de pòt legliz ki fèmen yo mèt tou fèmen nèt al vann sinistre anndan yo ble diri fè pèpè bal pèpè paske nou pap regle anyen vre mesye si nou ka asepte sa a nou pap regle anyen vre. An 5 moun nou dakò sa a. M pa tande yon, m pa tande, m pa tande yon gwoup leve di yo, yo pou gouvènman an antre sa a. N asepte sa a. Sou pretèks maladi. Bon mesye, bon mesye m ban nou vag. Ou konn sa k bèl la? Nan Sòm 11 vèsè 3, li di kan le fondman Sont-ils renversés? Les jis, que ferait-il? Jis yo kisa n ap fè? Fondman yo menase! Sa n ap fè? Fondman yo menase! Nou menm ki jis yo kisa n ap fè? Ann met tèt nou ansanm. M bezwen de pastè m tande k ap di mwen yo deside ouvè legliz la. Menm ke yo vin arete yo, y asepte, ebyen fidèl yo dèyè. Bon li lè wi, li lè, li lè pou di se sak pou fèt la pou l kòmanse fèt. Mache yo plen moun, machin yo ap pote pil moun, yo pa ba yo kantite, yo san mas, menm legliz la derespektan yo mande w pou antre avèk mas. Se a legliz mesye yo gen pwoblèm, legliz, lekòl. E m konprann klè, e m ap di l, menm ke lanmò ta vini pou m mouri, m pa gen pwoblèm pou sa. Se paske legliz te siyen pou gouvènman sa a ale. Ebyen se yon regleman kont k ap fèt la. Se yon regleman kont. Legliz te siyen pou gouvènman ale. Lekòl te siyen pou gouvènman ale. Ebyen men regleman kont lan. Mesye yo fèmen legliz la, mesye yo vle fini a legliz la. Men map di w, daprè Matye chapitre 16 vèsè 18, legliz la pa ka fèmen. Ata lamò, paske lè Pyè fin di, ou se pitit Bondye, ou se Kris la, pitit Bondye, vivan. Li di se pa lòm non k mete pawòl sa nan bouch ou Pyè. E sa fè sou pawòl sa, map bati legliz mwen an. Ata move van pap ka kraze l. Men m rekonèt van kowona sa pa ka kraze legliz la. M santi gon revèy ki pral pete. Mwen m pa mande pou moun al fè manifestasyon, m pa mande pou moun al, men, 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 pa bliye, nan Efezyen, li di lèzam n ap itilize yo, nou dwe itilize yo nou menm ki se kretyen, e pa zam chanèl yo. E kas Sentespri a pou nou chache met nan tèt nou. Hein? Se de boukliye pou nou mete devan nou. Se bòt Sentespri a. Mwen malgre jan sa ye, mwen di w m rekonèt gen yon fèb li rès. M konte sou li. Mwen m li lè pou nou reveye nou. Li lè pou m wè de pastè ki kanpe. Li lè pou m wè de evanjelis ki kanpe, li lè pou m wè de dyak ki kanpe, de dam misyonè, dam dòkas. Reveye nou! Menm ke lamò ta vini. Paske pa bliye, Bib la di, Moun ki gen pou mouri ap mouri. Moun yo gen pou yo bat, y ap bat. Moun ki gen pou al nan prizon, pral nan prizon. Ale la nou pè lamò a. Pyè te pè lamò a konsa wi. Lè l te wè l, li te se, lè kòk la chante 3 fra, l di l pa konnen n wi. On lòt fra ankò malgre Jezi fin krisifye. Yo vin, yo pral dè Pyè pou yo touye. Moun timoun vin di Pyè, moun sa yo tande k ap vin la, se dèyè w yo pral vin la a wi pou yo touye w wi. Pyè di e vre? Pyè kouri wi, l fè dèyè wi. Kouri l ap kouri, l pantan sou Jezi wi. Li di kote w pral la mèt? Apa w la? Li di wi. M prale pou yo al krisifye m toujou paske m pa gen moun ki deside mouri pou mwen. Nan moman an Bondye bezwen kèk zòm wi ki pou pran de desizyon menm ke lamò ta vini pou l pran wi. Reveye nou. M vle yon revèy pete. M vle wè de moun k ap pran de gran desizyon. Mesye ki gen bilding yo, mesye ki gen seramik yo, mesye gade ki konn ap ranmase kòb pa bokit yo, kote nou? Nou kite sa a vre, nou brè sa a, nou brè sa a, 5 moun, a, 5 moun, kan lè fondman latè son-til ranvèse, le jis ke ferè-til? Nou dakò sa a? Kisa n ap fè jis yo? Sa n ap fè? N ap brè l vre? M swete gon revèy ki pou eklate. Pou m fini, m ap di, tout sa k sanble dwe rasanble. Tout sa k sanble dwe rasanble. Nan moman sa la n ap viv la, tout sa k sanble dwe rasanble. Li pa nan moman pou nou ap divize ankò. Se lè e nan moman tout sa ki sanble dwe rasanble. Epi pou revèy la pete. Se te frè w, zanmi w, Joseph, sans réserve. Ke le Seyè beni w an abondamman.